Wadner di m n a pale sis. Wadner a gongou. Tande. Ebyen, tann li, li di n ap pale, ou pa konn ki piwèt li pral fè pou sa. Ou serye ou di m tann Wadner? Bebe, ou genlè pa tande sa m di w la. Wadner di n a pale. Chak lè Wadner rele m, chak lè Wadner ekri m, se sou plumen l kanpe. Cheri m anvi wè w, cheri m anvi w, cheri m sesi, cheri m sela. E mennaj ou li ye. Fòk li di w sa. E pa yon lòt moun li pral rele pou l di sa pou ou. Kijan se mennaj mwen li ye? Li gen dwa pou l di w sa, e pa lòt moun li pral rele nan lari a pou l di sa. Pwoblèm yo genlè pa fè w mal. Genlè jan yo fè m mal la yo pa fè w mal. Yo fè m mal mwen paske se nou toulede k nan mizè. Li pa fè nou mal menm jan. Paske si mesye kay la vini la nou toulede ap deyò. Cheri, li pa fè w mal. Ou wè lè w gen pwoblèm, lè w gen bon pwoblèm nan dèyè w, ou pa manje, ou pa dòmi, ou pa leve pou ta sou plumen. Ou pa gen pwoblèm, genlè pwoblèm yo plis fè mal. Lè w gen pwoblèm pitit, kote a fòk a mouye. Ay. Bagay sa tèlman banm pwoblèm menn. Bagay sa pou m di m, bagay sa pou m fè. Se lekòl la pou m kite m pran lari a m al brase. Oh, m gen la m fè sa. Met deyò a p ap bon pou mwen menm. Oh. Bagay sa domine m anpil. Oubyen m gen la pale ak frè m nan. Sa misye ta di menm. Paske m pa vle met misye nan anyen m ankò. Ou pa eseye rele Wadner? Rele Wadner pou l di m kisa cheri. Ou genlè pa tande kreyòl. E pa lajan non Wadner di l ap ban mwen. Tann li, li di, sa l te di w? Li pa di w pou w fè yon ti tann li? On semèn wi cheri jodi an gentan fè n ap tann Wadner. M konnen jodi a se yon semèn, ba yo se pasyans. A pasyans n ap rive kanmenm. Manmi pa janm dòmi la, manmi kite kay la nan men nou, tout moun vire do ba nou. Manmi tou e wont li wont nou, li wè se de jèn fi nou ye, li pa konn kisa pou l di nou, li oblije. Wont nou poukisa? E granmoun nou ye, se manman nou ye. Ou pa gen rezon pou wont. Tèt chaje. On semèn menn, on semèn. A sa vle, a sa domine, on semèn. E se Wadner. Ketou, pa nève m non. Pa nève m avèk bagay se Wadner, se Wadner sa. Granm maten sa, ou gentan ap di pa nève w, pa nève w. Pa kesyon de granm maten jan m di w lan Ketou, ou genlè pa tande byen. Lajan. Lè m grangou m pa ka manje lanmou. Èske lè nou grangou la, m konn di w men lanmou manje l? Ou pa di m sa, depi w renmen moun nan, pwoblèm pa ka fè w fè nenpòt bagay. Ketou, w ap nève m. W ap nève m ok. M al nan chanm nan, babay. W al dòmi? Ah! M ap ale. Ok. Genlè lari a m ap pran wi. Tèt chaje, pwoblèm yo anpil wi. M pa kont li vre non. Wadner pa ka ba l anyen. Lavi a se konsa. Wadner p ap janm rete jan l ye a non. Kite la desizyon. Man, you know you ain't bad. But listen, just got to the crib, alright? I'ma hit you up. Whatever. Wow. Bro, I'm here, alright? Ok, frè. Kyèt. Lè pral konsa avèk frè m nan menm. Oblije menm paske. TikTok. Se medam sa yo menn sou TikTok menn. Medam sa yo vann y ap vann mouda menn. Mèt TikTok sa, wè ya di misye se zanmi m li te ye menn. Misye kreye bagay la pou mwen menm. Gade, gade, gade. Alon moun la. Kes boulit mwen. Shit. Yo! Sa w gen la tou? Ah. Gade kaka mesye. Yo! Pa di m se e bwè w t ap bwè nèg. Yo! Sa misye, sa k pase misye la? Gade. So, ou fè tout jounen an la e bwè w ap bwè menn? Yo, mete bagay la la man. What the heck man? Depi kilè misye ap bwè menn? Hein, depi kilè w te konn bwè? Yo, kòb kisa? Kote manman l? Kote papa l? Frè m, papa l mouri lontan menn. Manman sèlman, manman se yon malerèz li ye, li pa gen anyen nan men l frè m. E m pa vle pèdi madanm mwen non. Ede m, ede m non. Ede w nan kisa frè m? Bon kay isi a se mwen t peye l, limyè se mwen t peye l, tout bil yo se mwen t peye l, sèl sa w fè se al lekòl sèlman wi menn. Ou panse ke m pral pran lajan kay isit la m pral ba ou pou w al peye kay fanm nèg? M pa t pale w? Depi lè ou te vini avèk fanm sa, m konnen fanm sa te twòp pou ou menn. Li mèt se nan salon an. Fè sa pou mwen. Kisa? Ou pa bezwen fin di sa w pral di a. Ki te mèt nan salon an? Salon ki bò? Nan ki salon? Isit la? So, m gen yon sou responsablite m. Kounye a w panse m pral pran fanm ou a vin mete la pou m ap vin okipe tou frè? Monchè, ban m di w, gen lè e kleren an k ap fè w depale kounye a la, ok? Medam kote nou, m bezwen nou pou nou fon ti pale la a wi. Chachou. Mwen la wi manmi. M tande. E vini pou nou fon ti pale. M byen ok manmi. Sa k pase nou la? Ebyen frè m, m pa gen pwoblèm, swa m ap kite lekòl m al brase. Ou fou! W ap kite lekòl, e pa pandan m ap viv la. Ban m di w frè m, wè m toujou di sa, e sa fè m toujou ap raple w de pwomès nou fè manman m, ok? W ap fini a sa w ap etidye a, ok? Epi pou w al fè kòb, w ap vide kòb sou frè w, ou konprann? Oh, kijan w ye la manmi, ou resi pase nan kay la la? Bon, m soti la m pa jwenn anyen non. Kòb ou t al chache prete la? M al chache prete pou nou òganize nou, m pa jwenn anyen non. Nou menm ki konnen kisa n ap fè la. Jojo cho nèt. Pwoblèm pi rèd. Enben, m ap degaje, m ap voye nou nan nò. Mezanmi. Ba matant nou. Oh, nan nò. Nou pa kapab, bon nou lekòl anba isit sa e a rekòmanse. Enben, kot mennaj ou Chachou? Nou degaje nou pou nou wè sa pou nou fè. Ah, li la wi. Manmi, sa vle di la, ou tou vin bote la? W ap bote, n ap soti kite kay la, paske nou pa ka peye l. Nou chak pral fè yon wout, manmi? Nou chak ap fè yon wout. Ah. Ebyen Keto, sa w ap fè? Ou pral a manmi oubyen ou ap rete avè m? M pa pral nan nòt. M ap rete menm kote ansanm avè w. Manmi si l pral nan nòt, li prale pou kò l, m pa prale. Anben oke. Anben oke manmi. Ok. Pwoblèm. Tande, tande frè m. Al kouche tande men, pou pase vye kleren sa nan tèt ou a. La fè w pi byen. Byen panse pou mwen frè. M ap reflechi sou sa. M pa ka pran yon desizyon kounye a, ok? M ap tann repons ou. Yeah. Te tan jèn gason mesye. M te pale w. N ap pran fanm ki twòp pou nou. E sa k pou rive nou? Pa gen anyen nan vi fou. Ap mache pran limena. Pran pòz nou damou. Nèg la vin deranje m. Banm gade ti big booty m wi men nèg la deranje m men. Si m te gen nimewo Wadnè, m ta rele Wadnè pou l te ka fè yon jan pou l souke kò l. Paske m vrèman renmen Wadnè. Jan m wè Chachou kanpe la, l ap fè yon bagay serye wi. E m pa ta vle pou l kite avèk Wadnè. Tèt chaje. Ou pa gen pou jèn jan toujou? Oh, se a nèg Kwadèboukè w ap viv wi. Ou gentan pa konn ak kiyès w ap viv la. Ou wè. Yo, gon lè m rive men, m panse m ap pèdi souf mwen men. Oh man. Yo, ou genlè te pran, ou te pran yon bagay pou fanm sa nèg. M pa pran anyen frè m. Yo, m pa pran anyen. M te sou sanm jou sa. Fanm sa pa fouti di aprè bagay sa, li pa al tcheke doktè. Oh, mwen m kot manzè touye m nèt men. M ap byen frape manzè men, bèl bakchat, bèl tap, manzè kanpe m. Mwen panse se yon lòt bagay ki gen, li sa gen yon kanpe m nan, manzè di konsa, ou fò m manje lambi a. M di a m pa manje kalite vyann sa yo men, manzè mete koken avè m anndan. Ou pa fè lambi? Non monchè, m pa manje sa yo monchè. Yo, nan bagay sa nèg, se salad la nèt pou fè wi. M pa ladann menn. Yo, fanm sa. Wè menn. Konsèy mwen pou kenpòt nèg ki wè k ap fè bagay sa yo pou rans, nèg sa yo gen pou pèdi dan yo papa. Bagay sa yo. Mwen menm dan m toujou la. Wè dan m toujou la. E m p ap sispann bwòdè. Wè, wè, wè ti sexy a. A manmzèl, m on pye. M voye l Gonayiv. M nan mitan a nèg se tòtòt te. Ah, ebyen ou menm se yon gwo ta tòtòt. Gade yon nèg. Yo, m try man. M pa nan lanbi a menm. That was a good one, man. Do enjoy, do man. M pa ladann menm. M pa ladann, m pa ladann. Ti fanm an se, e, se, M rive yon lè, m rive yon lè, m kite kabann nan, m desann. Desann kite gon chèz nan chanm nan piti a, m pran chèz la. Yo man. Imajine. Kilè n ap fè yon ti pwen sa? Gad, gad tout tan w pran pou n arive fè yon bagay konsa man. Ah, e pa fòt mwen man, e pa fòt mwen. Konnen nèg toujou busy man. Fò n, fò n, fò n, fò n jere yon bagay konsa ankò. Oh non, definitif, fò nou chip ankò. M pa konn sa k fè yon nèg pa renmen krèy non man. Ah! Mwen piti m pap baw manti m pat renmen non men m pran feeling wi papa. Bagay la tankou se yon M pran feeling. Son chanpyona foutbòl se pas, se pas, se pas. Mwen menm m pat vin pou krèy non pandan map di w sa lè w envite m. Mwen m panse e bwè map vini m bwè m chita epi aprè sa m al lakay mwen. Depi lè w fin entwodous mwen a manzè a pou di manzè rele Katiana m di a m kraze. Katiana, non Katiana wi. Katiana. Monchè m di oh! Yo! Monchè m tap bwè m vide plis. Ah monchè. M renmen, m renmen, m renmen moman an. M renmen moman an men. E nou pa ka pa fè yon bagay konsa ankò. Sa poko anyen monchè. Sa e kòmansman sa poko pran feeling. Yo pran feeling. Men, an palan de sa Zo, e fòk ou kenbe ti fanm sa wi. Ah, kenbe. Ou anraje men, ou anraje men. Bon si w te renmen m papa. Bon si w te patnè m donk. M panse w tou damou. M damou, m pa nèg sa yo papa. M pa ba yo zanmi. On fanm krèy w ap fè m damou men a monchè men. A monchè. Ou ranse men. Oh, ki w fè pou kò w la men? Kot ti frè w la, misye pa la? Oh, misye, yo m pa di w men. Misye, m vini la avan yè men. M wè misye ap sot nan chanm nan men, kilbite, boutèy babankou nan misye, misye sou men. Se pa pitit lekòl la? Yeah! Ti frè w la k nan tout eta sa la pase. Yo, m di w, menm mwen m met de men nan tèt mwen paske m pa konn misye konn ap bwè. M wè misye sou, misye pa ka kenbe kò l. Ah non, monchè pa la misye papa oh. Tande men! Lè misye vin chita bò kote m nan kilbite ap avanse ti pa ti pa tankou vye tòti men. Misye ap esplike m fanm li an y ap met Y ap mete yo deyò nan kay. Oh pou sa misye preske tiye tèt li a menn. Ti a wi menn. Di misye met granmoun sou li nan. Ti renmen ti mennaj wi menn. Gad yon grimas mesye. Misye ap montre li damou an. Di misye eske tifi a pa gen paran oh papa l mouri oh manman l pa gen anyen bagay oh. Sa sa gade. E pa renmen l renmen. E pa renmen l pa marye. Misye mande pou m aksepte ti fanm nan vin abite la. Enben. Enben men. Bon fanm wap esplike m ou di w gen je sou li men. Zo, tande non, m pran pòz, nèg, m pran pòz m fache, m di non, pa gen kaka konsa. Piske nan tèt mwen m gentan aksepte lontan men. Ou ta sèt men, ou te dwe fè sa lontan men. Zo, m di w men, m renmen manmzèl wi men. Oh, sa ka bwè fanm sa ka pa renmen. Bon dènye fwa lè w montre m manzè anba men. Oh! M pa ba w manti, nan sware papa m rale yon LP sou manzè. Se w vagabon mesye. M pa ka pa rale, m pa ka pa rale l dòk. Se di l rale yon LP. Rale yon LP sou non manzè dòk. Yo! So, Non, sa w wè, sa w wè nou di a menn, m ap antre manmzèl pi pre. Of course. Epi sa mwen gade bagay menn. E damou bagay sa yo. E ou gentan wè fanm nan menm se yon limena, yon limena k pran pòz. Monchè. Ya, yon limena k ap pran pòz la li damou frè m nan vre, ou ka wè sa manmzèl ye menn. Ou konprann? M ap rive sou manmzèl, m ap avanse. M ap fè manmzèl vin papa. M bwè tout kleren papa. Ah, monchè, ah, m pa pral debouche ankò non, paske m konnen. M bon, m bon, m pral tchwe. Toutotan n ap bwè menn, nou p ap janm fini. Yo, baz serye, fò w panse sou sa menn, paske mwen, m p ap ka, m p ap ka a fanm nan, but Si l nan kay la la lè m ap vini la m ap ka pran ti jòf mwen menm. Kòman w bò isi a la? Pou mwen yon lòt bagay. Non, fò wè, fò wè se yon lòt van k ap vante la tou. Fò wè yon lòt van k ap vante. Ok, ya yon lòt van. Se yon sèl bagay, m p ap ba w manti. W abiye fre. Men wè, telefòn sa, fò m chanje l. Telefòn sa m ap chanje l. Anben, pa gen pwoblèm. Paske si se yon bòs mwen ye, si se yon bòs mwen ye, m ap sèvi iPhone, m sipoze gen iPhone tou. Paske w konnen, se konsa n ap sèvi. Paske m vle, m vle lè w ap pase yon kote, pou yo wè se madan bòs la. Sa di jan m ye a, ou gen pou m fè, ou gen pou m fè plis ke jan m ye la. Non, sa, sa se poko anyen. Sa, sa se poko anyen. Se poko anyen. Bon m di w, sa se poko anyen. Paske mwen menm, lè m ap sèvi avè yon moun, lè w rive yon kote, yo sipoze wè se madan bòs ki prezante. Ok. Men cheri, m p ap ba w manti, m jalou anpil. Jalou tou? M ja, oh. Se pou lajan m nan wi. On bòs, se pa yon jwèt non. On bòs pa yon jwèt. Paske si w asepte, e bagay la se konsa l ye. Ou asepte, ti banben w lan, le jou m jwenn li, w ap pase avè l. Le jou m jwenn w ap pase avè l, mwen avè w n ap gen gwo diskisyon. Enben oke baby, ou pale twòp, jis fè aksyon. Enben se sa, se sa. Pa okipe w, pa okipe w. Se pou sa aksyon aksyon pral fèt. E cheri, sa w ap fè pita? M pa fè anyen non baby. Enben m vle mennen w sòti aswè a. E vre baby? Wi, m vle mennen w sòti. E ki kote ou panse ou ka ale? Ki kote, èske w pa gen kèfiw? Kisa k bon pou ou? Ki kote ou anvi ale? Bon, m pa, whatever. Nenpòt kote bon pou ou? Yeah. Bon, m ap mennen w yon bèl restoran. Ebyen, ok. Èske ou renmen manje seafood? Yeah. Ebyen, cheri, se prefere manje m cheri. Ebyen, nou deja pati, nou pati. Yeah. Aswè a la, ebyen, aswè a. Pa bliye, pa bliye, lè w fin manje seafood la, m p ap di w anyen. Pa gen pwoblèm. M p ap di w anyen. Lè w fin manje seafood sa, m p ap di w anyen. Pase a bòs Jera w ap sèvi la a wi. Ou serye nan sa w ap di a la? Bòs Jera, se pa, bòs Jera, se pa, e pa djòlè ase non. Bòs Jera gen lanmen tou wi. Ok baby. Pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm. Bon, m ta renmen, m pa renmen w, èske w pare wi? Wè, wè, ou wè ti rad ou konnen ki fèt de konsa? Rad sa pou mete. Pa gen pwoblèm. Rad, bèl rad sa pou mete. Ok baby, ou pale twòp. Non, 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 paske. Jis, m renmen moun k ap fè aksyon. Paske, non, m pa gen pwoblèm non, paske fò m di w, paske a yon bòs w ap sòti. M pa konnen, konnen tou nouvo toujou tou dous, m pa konnen pou pi devan si sa ka chanje. Non, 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 cheri. Ou deja mennen m yon bèl kote la, m pa konnen ankò. Non, non, cheri, pa, e pa nan McDonald's kote m mennen w. M ap mennen w nan yon restoran pou w al byen manje. Non, non. Ok. M ap mennen w pou w al byen manje, cheri. Ok, baby. Senpleman, but, lè w rive anndan an, m vle w fè w aji kòmsi se madan bòs ou ye. Pa gen pwoblèm. Fò w ouvè kò w, paske jan m te wè w avè misye a, m pa t renmen. Frè m, sa k ap fèt la menm? Nèg la, wi, gen la. Ah, toujou menm bagay yo wi frè m. Toujou menm pwoblèm yo. Non, nèg wi. Lanmou, lanmou t met frè m nan leta sa menm. M oblije. On nèg m konnen t fokis nan lekòl li menn. Men mesye wo. Jiskisi m pa santi m nan. Lanmou t fò sa oswa dous fanm nan dous konsa? Tout bagay yo nèt. Ou konnen, m oblije menn. E antouka, m byen kontan ke e ou vini la menn pou m fè ti pale avè w sou menm sijè sa. Ou konprann? So, se ti frè m ou ye menn, ou te kapab chwazi pran yon lòt desizyon. Ou konprann? San mwen. E piske ou vini kote m, ou mande m èd la, ou konprann? Antanke ti frè m. So, m byen kontan. E m ap, m te panse avèk sa, m te reflechi e m pran desizyon an. E m ap aksepte. E vre? Frè m. Tande, tande. M ap aksepte pou manzè vini. Ni sèl la tou wi frè. Se yon gwo chay wi. Frè m, aksepte l. Ou konnen, m pa ka kite l atè. Se yon gwo chay w ap pran la men. M oblije frè m. M pa ka di ou menm sèlman paske l ap vin ret lan kay la e mwen menm e lan kay la m ye tou. Ok, but m ap reziye m men. E ya, ti sè a kapab vini. Ou konprann, fò nou respekte kay la. M pa kon, paske m pa konnen yo, e ou t konnen yo, wi se bèlsè m, men fòk nou respekte kay la. Tout bagay, tout bagay nèt ap jere. Antouka, ou konnen, e nou k te gason lan kay la, N a toujou jwenn yon moun nan fè ti manje. Ou konprann? Gade yon nèg mesye. Alo? Bonswa, kòman w ye? Anfòm. Sè Chachou a, mwen jis vòlè nimewo a sou telefòn li an pou m te ka rele w, pou m te ka mete w okouran de yon seri de bagay. Kisa l ye sista pale m. Waw bonm di w si w pa fè yon leve men pou Chachou wap pèdi Chachou wi wè se ti sè Chachou m ye m mete w okouran de sa Chachou ap fè a ou konnen ou konnen mèt kay la te vin la Chachou te wè avè w li te esplike w sa Wi Chachou t ap di m sa. Yo te ba nou on semèn semèn nan pase Chachou ap pale l pa ka manje lanmou manman nou pa genyen epi jous ke Li di konsa e l ap mete yon fren nan sa epi tou. Kòm gason, w ap chache yon bagay pou fè pou ede Chachou nou yon fason. Men sista, poukisa Chachou ap bay tèt li pwoblèm konsa? M te gentan di Chachou pa pale avè l. Se sa k fè, sa k fè depi lòt jou m ap rele l, li pa vle pran apèl mwen, li pa vle pale avè m. Ou konnen, fòk li bay tèt li pwoblèm pou sa. Nou pa ka dòmi nan lari. M pa kont li. Se vre m pa kont li, m pa demoutre l ke m avè l 100%. Ou menm, w ap jere sa yon fason, ou menm avèk Chachou. Dakò cheri, m te gentan pale avèk frè m nan sou koze sa. E. Ou lakay ou? Wi, m lakay la wi. Ebyen ok, m ap vini. Pa kite l konn si w te rele m non. Non, m p ap di sa. Ok. Ok. Bye. Frè m, m ap gentan rive kot medam yo la. Ah men, poze men. Ebyen ok, ok. Alright man, yeah, yeah. Oh, lanmou, lanmou. Cheri ou bèl tou wi. Mèsi. Kòman w te fè t ap vire a mawozo sa? Li pa mawozo. M gon apèl, m gon apèl, m gon apèl, m gon apèl. Ebyen ok. Ou gon lòt kliyan k ap rele w? Non, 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 sa se, sa se, sa se driver m nan. Se driver, se driver m nan k ap rele m. Ok. Alo? Alo, alo. Alo selilè. Pral bon sou ou cheri. Pral kraze sa plat. Gade lè mouche a non. M tande bòs, bòs ki mare sou li, m pa konn kòman mare sa ye. M pral konn sa. Pa bliye, ou tande, tande sa m ap di w la byen. Ou wè, ou te sipoze kondwi, se pa ou k kondwi mennen m la. M kite w pran w poz. Aswè a toujou ou pa bezwen kondwi, paske aswè a m gon bagay. M gon bagay enpòtan aswè a m ap regle, ou pa bezwen kondwi, m ba w, ou mèt al dòmi lakay madanm ou, ou mèt al dòmi, al enjoy ou, aswè a mwen k ap kondwi. E, ou pa bezwen poze m kesyon, depi m di w se mwen k ap kondwi, e se fini. Se yon bòs mwen ye, m pale avè w, epi se fini. Monchè, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, paske m gon bagay, m gon bagay enpòtan m ap regle la.